ansyen jounalis Super, Radio Super FM, ki avèk nou la, se Blondè Tiwil, ki pral poze Blan kèk kesyon sou afè pitit sa li yo akize l oubyen yo di li gen an Ayiti. Mwen m poko ka di anyen paske m fèk sot pale avèk manman m devan Tiwil, devan Blan. Manman m di mwen bagay la se lè m rive New York m ap ka pataje l avèk nou, but sa se premye entèvyou Blondè Tiwil li menm pral fè avèk Blan de afè timoun sa yo di Blan gen an Ayiti. Blondè Tiwil la ouvè. Bon, e n ap salye tout zanmi telespektatè yo ankò. Se yon kesyon blan gen pitit k ap fè la une d'actualité ke nou menm sa fè nou mal anpil paske nou oblije blan, nou konn blan prè de 18 ans, nou oblije chita avèk blan pou blan di nou, pale nou an gwo detay, èske se vre, èske pa vre. Blan, sou tout rezo sosyo yo, sosyal yo, bri ap kouri ke ou gon pitit. Bri ap kouri. Èske ou ka rejte sa oubyen ou ka konfime nou sa? Non, m pa gen dwe. Moun nan pa ka fè yon foto ou di ou gen yon timoun. E pa foto non, pitit la pale. Non, non, blan. Non, nou pa fè kont, tande, tande, tande. Se zanmi m ou ye, pa vre? Ou zanmi m epi m parenn ou, e pa vre? Wè, menm manmi Odilon li pran bagay la o serye. Nou fèk sot nan yon reyinyon avèk li la. Yeah, manman m ban m lè detay. L ap poze kesyon, Rosini kòm gran frè ou, ou wè jan bagay la reyèlman. E sa mwen m ap di moun yo, fò yo pa fè bòz sou rezo sosyo yo. Bon, ou pa ka di se bòz. Gen bagay manman m di m. Tande sa m di w. Ou pa ka di se bòz. La famille Deronette pran sa trè o serye. Pase manmi Odilon fèk sot pale la, Rosini ap mande manmi èske l konn kite blan soti lè l pral Ayiti, ou wè se pa yon bagay ki jwèt. Alò blan li menm kòm se li menm ki la espesyalman, blan, èske lè w Ayiti ou te nan fi? M te gen, m te gen, èske li konnen tifi a? An timoun, li pa menm jan avè Liline menm. Timoun nan pa konn, tifi a pa konn anyen. An tifi sòt ki te, m te ba li an komès. Non, m te ba li an komès chabon. Ok, blan. M te ba li. Donk kounye a kesyon pou m plis pou m poze w kesyon. Non. Bagay la gate. M te ba li chabon. Chabon. Wè, e sa k fè m di w, li pa bòz, blòdè. Li pa bòz. E pa m bon la. Wi, m bon la. Chabon. Non, chabon. Ok, bri ap pou ou gon pitit. Avè timoun, a fi sa m te gen an timoun. E m pa gen timoun a fi sa. An fi m te gen Ayiti. An fi m te gen Ayiti. Deman m te vin isit. Li di fi sa. E si te, e si. E si l te fè M ba li an komès, m te ba li an komès, li sa pa konnen. Blan m se parenn, kounye a e pa parenn ki la. Se dwa m pou m poze kesyon kòm jounalis. Tifi a pa konn kote tifi a ye. Blan poze, poze. Non, m pa gen pitit sa. E sa madanm sa? Kòman la madanm sa fè pitit sa? Ou An sèl madanm m te genyen. An sèl madanm m te genyen. Èske ou konn, èske Èske ou konn tifi a? Èske ou konn Lè sa m te timoun wi. Wi, timoun, wi. Timoun li te. Men m sonje bagay sa l ap pale a. Blan mwen kòm zanmi, m panse w pa janm nan fi. Bon mwen poze w kesyon. Blan, lè w te Ayiti. M te nan fi wi. Kote yo nan fi sa? Mwen nan, e New York, e New York moun yo di moun m gen pitit. M antan m pa gen pitit. M pa kipe moun nan. Blan ou poko fin reponn kesyon yo non. Kote m nan pitit la? M kite blan la Ayiti. Ayiti m te gen pitit. Ayiti m te pitit. Ayiti m te gen madanm. Men w fèk di la Ayiti te gen pitit enben. Non, Pitit la e pou ou? Ayiti m te gen madanm. M bliye sa. Ayiti m te gen madanm. Fò m di nou sa, si nou te kab fè yon montaj, kòmsi nou te kab fè pou timoun. Men timoun nan sanble avè w. Non, Ayiti m gen yon madanm. Madanm nan pa vin pou mwen. Nan sa ka pase pa erè. Madanm nan pa vin pou mwen. M panse w ap di w pa janm al nan fi. Non. An sèl fi m te genyen Ayiti, an sèl fi m te genyen Ayiti. Anben blan e sa m di w. Anben e sa fi sa yo dwe fè timoun nan wi blan. Fanmi an pral chache konnen. Pa kipe, pa kipe moun nan. Fi, timoun nan, fi sa m pa konn kote l ye. Mezanmi o. Blan. Kounye a, se sa fanmi an pral oblije chache la pou yo konnen èske fi sa pa aksidan ou te ansent li epi ou pati. Ou pati. E sa yo bezwen konnen. Wi, fi a di ki mari l, m pa konn kote fi a ye. Tande, kesyon, blan, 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 kesyon pou ta di m, e si w te di m non, w pa janm al nan fi. E m pa konnen, men ou di m verite, rien que la vérité, m dakò avèk ou. M dakò avè w. Kesyon an, blan. Kesyon an. Èske ou konn al nan fi? Non, m te ale nan fi, wi. Vwala. M te mete fi nan kay. Se la kounye a mwen menm kounye a, m pa ka defann ou. M te mete fi nan kay. M te fè fi a kòmès. Mezanmi. Fi a pa konn anyen. Fi a pa menm avè Liline. Ok. Yon timoun sòt ki te ye. Blan, ou wè m cool down, dekwa pou moun yo ka tande, telespektatè yo ka tande byen kesyon m ap poze w la. Wi, m konsi bagay la menm. Ou te nan fanm? Non, wi, m te nan fanm vre. Trè byen. An timoun te, piti m te pran. Tande, tande blan. N ap di l grenn pa grenn, blan. Ok? N ap di l grenn pa grenn. Ok. Wi. Ou te nan fanm? Wi, m te nan fanm vre. Ou te met fanm nan kay? Wi. Ou fè bagay avè l? Wi. Ebyen, blan. Se la pwoblèm nan. Kounye a sa pou fè, se pou rele fi w ou te met nan kay la ou fè bagay avè l la, pou konn se pa fi sa, se pa M pa fè pitit avè l. Non, blan sa. Non, blan di l pa fè timoun. So, si blan di l pa fè timoun avè l, ki vle di, daprè mwen menm, pitit la pa pou blan, paske blan t ap konnen si pitit la e pou li. Men blan m wè pitit la sanble avè yon tèt koupe. Wè. M wè ti nèg la sanble ak blan. Yeah, tèt koupe. Men sa fè m oblije. Blan e zanmi m, m konnen m byen avèk blan lontan, kounye a m vin anplis parenn e blan se fiyèl mwen. So, se dwa m pase m pa konnen blan nan te nan vagabon, te nan fi. Ou konprann? Non, blan ta pral, li ta pral marye avèk fi a, se paske blan vin pati. Yo te renmen nòmalman. Men blan pa t renmen l paske blan di fi a pa t entèlijan. Wi, blan ta pral marye. Se paske blan vin pati. Non, lè sa m te timoun, m pa t konnen. Èske w rele moun sou rezo pou konnen èske se pa yon bòz li ye? Non, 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 non. M pale avèk jèn gason. Se lè m rive lendi, si Dye ve, m pral bay moun yo detay. Kisa m pale avèk jèn gason an. Se pa bòz l ap fè. Non, m pale avèk jèn gason an. Ok, m pale avèk tonton jèn gason an. Pa kipe, pa kipe moun nan. E m sot pale a manman m. So, blan poko fini monchè. Non, poko fini. Non, ok, ok. Non, ou pa ka leve monchè. Se yon entèvyou w ap fè avèk Ti Wil blan. Non, oh, l pral bwè. E bwè, l ap bwè, l ap bwè. L ap bwè, l ap bwè. Blan sezi de bagay sa yo, brother. Yeah, blan sezi anpil. Se yon ti soda l ap bwè. M pa nan bagay sa menm. Blan, Blan, ban m poze w kesyon. Ou pa vle Liline konnen ki fè ou rejte sa oubyen? Paske si Liline konnen l ka kite w. Liline konnen. Liline konnen, okontrè Liline pale avè m. Lendi si Dye m ap bay moun yo detay sa Liline di m. Se bagay serye la. Men pa okipe moun. Ok. Fè moun avèk sa yo. Men ou di w te fè bagay a fi a. Ey, respekte chanèl la. Non, men se bagay pa. Non. Ke moun bagay sa? Ke moun bagay sa? Non, non. Menm si sa. Mande tout moun yo, m pa ka di okontrè, m byen bwose li, mwen di bagay. Non, non, non. Bon, ou doute nan fi a, e pa vre? Ok, DNA. Gon moun ki di pou nou fè DNA. Ok, gon moun ki di pou nou fè ADN, mwen m pral Ayiti. Avan, Blan temwanye la. Wi. Blan di deklare ke l te avèk yon fanm Ayiti. Wi, lè sa m te timoun. Li mete l, ki yon fè konnen l pa t ansent Blan. Paske m wè ti nèg la sanble avè w. Hein? Yeah, DNA ap bon. Mwen, mwen, e si e pitit, e si e ta pitit ou Blan? Blan, tande, tande, pa di ankò. Blan, si e ta pitit ou. Timoun Liline yo pitit mwen tou. Hein? Timoun Liline yo pitit mwen tou. Non, yo se pitit ou, se papa yo. Ou se papa yo, a manman yo, men pwoblèm mwen, m ap di w, m ap pale w pitit pa w menm. E si yo ta fè yon DNA test, yo jwenn e pitit ou? W ap okipe l? Kankou, kankou mwen menm la. Hein? Kankou mwen menm la. Yon moun achte yon bagay. Ou mete yon bagay nan vant timoun nan. On met yon bagay, yon bagay kankou ti chay, moun yo ap vann. Moun yo mete andedan fanm nan. Oh, yeah. Pitit la di blan te konn okipe l, blan li di w te konn okipe l. Blan li di w te konn. Lè moun nan, non, lè moun nan poko rive. Kou l al pase moun nan nan machin. Moun nan, lè timoun nan poko rive. Lè timoun nan poko rive. Koulye a, Timoun ap mache nan vant moun nan. Kou l ap pase a machin ti moun nan. Lè l poko rive. Koulè a menm. Pitit la menm soti. Yo pran l. Blan, pitit la di ou te konn okipe l. Ok. Èske ou te konn okipe l vre? Pa okipe l. Men, ti nèg la di ou te konn okipe. Pa okipe ti nèg la. Pa okipe vòlè. Mèsi, mèsi. Blan pa di sa, ou poko konn. Blan poko konnen, monchè, ou poko konn se pa pitit. Ou al di l vòlè, l pa. Non, blan poko konn se pitit ou, pa ka kouri di sa. Pa okipe. Non, ou pa ka kouri di sa, blan, paske ou poko konn se pitit ou. Blan fache. Ou konprann? Blan, ou poko ka di l vòlè. Kankan bagay ou mete nan vant fi a. Ou achte an chèchay, ou mete nan vant fi a. Ok. Ou panse se yon bagay yo mete nan vant li ki fè l fè ti nèg la sanble avè w konsa? Non! E ti fi a ti gen madanm, li gen mari l. Mwen rete tande frè. Ok. E ti mwen m ta mete sou mwen. Oh, w ap pale fi w te avè l Ayiti a, li te gentan gen mari. Li te gentan gen mari. Mesye blan bwè dlo anpil dlo wi, bagay la fè blan. E konbyen moun ki dakò? Paske mwen menm ou konnen m nan konsè la la, n ap prepare pou n al nan konsè la nan Bethel Baptist Church. M poko ka fè, e sa k fè m ap remèsye Blòdè Ti Wil ki gentan fè premye entèvyou a. Mwen menm se lendi si Dye ve, m ap ka bay moun yo detay sa pitit la di m, m pale a yon tonton l, e m sot pale a manman m la devan w. Lendi si Dye ve m ap ka bay moun yo tout detay, tout enfòmasyon. M panse m t ap poze blan kesyon, li t ap di non. Li pa t, pou li sa la, li pa t janm gen yon fi. Lendi si Dye ve tou w ap gen enfòmasyon sa yo tou, paske gen bagay manman m ban mwen, gen bagay manman m di m, e lendi, yeah, e lendi m ap eksplike moun yo, paske manman m pale avè m klè. Gen enfòmasyon m pa ka bay yo kounya. Konprann? De sa manman m di m. E pa pou di l sekrè non, se paske m ap prepare pou konsè la aswè a. Ou konprann? So m p ap gen tan vre. Wè, e paske w di m li p ap pran anpil tan ki fè m fè premye entèvyou a. Non, bagay la boulvèse m. M ap swiv ti nèg la k ap pale e m wè tèt li menm jan avèk tèt blan. Non, blan sanble avè w non. Ou pa ka fou, ou pa ka fou, blan, blan, blan. Blan, ou konnen jan m renmen w, blan. Nou pa ta ka pran pitit nan kò w ki pa anyen, brother. Ou konnen m renmen w, blan. Men fò nou chache konn kot verite a ye. Pase ou pa deny ke ou pa t nan fi. Ou deny ou te nan fi, ou te menm arive bay fi a komès, ou t ap mete l nan kay. Kounye avan ou fè reyaksyon sa yo epi w konnen èske e pa fi sa ki ansent pandan ou te fè yon ti dènyè lage. Non? Non, non, blan. Non? Blan. Blan. Zanmi, m bezwen 3 good job wi la, paske pou jan m ap fè repòtaj la, m bezwen 3 good job. M bezwen 3 good job, silvouplè. M bezwen 3 good job. Ou vin pati ou pa t konnen. Se sa k fè genlè nou pral fè yon DNA test. Ou pa konprann? Mèsi, mèsi. Li pa fou. Lundi, si Dieu veut, m ap bay tout detay, paske m pale a ti gason an, m pale a tonton l, e m fèk sot pale a manman m la, m pa ka bay manti devan blan, devan Ti Wil. Blan t ap demanti m. E devan blan, m ap pale a manman m. Manman m ap poze m kesyon, epi manman m eksplike m, lè m poze manman m kesyon, tèl ka, tèl bagay fèt tèl jan, manman m di tèl bagay fèt tèl jan. So, lundi, si Dieu veut, m ap gen chans pou m eksplike moun tout bagay. Kòman w fè di manmi blan? Èske blan pa konn soti? Bon, e pa mwen. Non, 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 non. E pa mwen, blan. Non, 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 non. Ok, m gen dwa pa bay tout detay yo. Non, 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 non. De bò blan souke men li fache. Bon. Blan fache pou. Non, non, e pa, non, konnen. Men blan pitit la. Blan, pitit la sanble avè w. Blan. Blan, blan, lè fini m pral moutre w li kwè jan l sanble avè w. Dezòd. Enben, kote foto a? Ou moutre blan non. Ou moutre l? Fò m t al chache l la. Paske m te. Blan! Blan fache, brother. Hein, misye deyò a la, atansyon. Bon, moutre moun yo Depi w wè blan ap pale souke men li fache menm, li fache. Li fache, brother. Men, wè blan fache. Blan vin jwenn parenn ou. Blan vin jwenn parenn ou. Blan vin jwenn parenn ou. Blanco. Ki ka kòl sou mwen? Blanco vin jwenn parenn ou. Oh, thank you, thank you, my friend. Nou te bliye manje. Ki ka kòl la, ou e ki manje. Ma fè, manje kaka. Manje ki fini. Blan Ti Wil anraje, ou pa sipoze poze nèg la kesyon. Bagay konsa. Fè l pou kò w, fè kakòl la pou kò m pa ladan ankò. Si, Bòdè byen fache, men. Ou kwè blan ka chante aswè a? Mwen m fèmen live la papa. Mwen m fèmen. M fèmen paske nèg la e gran frè m li ye, li fache, li pa kontan. Blan zanmi m, zanmi m. Mwen nan bagay sa, m pa nan bagay sa menm. Sa w ap pale a la, mwen nan bagay. Blan dedouble sou Ti Wil, atansyon. Blan. Blan dedouble sou parenn li. Blan. M pa di w anyen non men. M di pitit la sanble avè w. Ou di ti vòlè a. Ki M pa ka di, m konnen ki moun ki rele m, m pa ka di. M pa ka di sa devan m. M konnen, e frekan m ye, m pa ka di sa devan m. Manman n konnen w frekan l ye. Ou tande? Manman n konn se w frekan l ye. Enben, Blan Ti Wil, nou pral oblije fèmen live la, kisa w ap di avèk telespektatè yo ki t ap swiv? Si m konn sa m pa fè entèvyou a. Ou fè blan fache avè m men. Blan trete ti nèg la vòlè wi men. Wi. Blan di ti vòlè a kote l konn ti vòlè sa. Men ki fè l di gen madanm epi li pa deny ke li te gon fi, men l deny li pa gen timoun nan. Wi, blan pa egare, blan konn, blan e gason menm jan ak tout gason. Blan konnen si l met on timoun. Blan di nan, but mwen menm se lè m fin bay enfòmasyon, mwen menm m vin ap ka ouvè liy lan, hein? Non, so lundi si Dieu veut, en parlant de demain si Dieu veut, jodi a dimanch, demen si Dieu veut k ap 2, m ap ka eksplike moun yo bagay la live. So, m pa konnen ki jan. Yeah. Blan fache, blan dedouble. Yeah. Bon, ou pa di Bondye mèsi, live la pral fèmen, blan pa kase met nan men w. Ou konn blan renmen m. Non, di Bondye mèsi, monchè. Di Bondye mèsi, man. Non, se ke li ti respè pou mwen. Mezanmi, m bezwen 3 good job pou Blondè Tiwil, ki brave danje a la, ki fè entèvyou avèk blan. N ap swiv lòt epizòd la lundi. Lundi. E pa mwen non, e li k mande m wi. E li k di l ap fè l wi. Bon, m ba ou non. N ap fini avèk epizòd la lundi k ap 2. Demen si Dieu veut. Demen si Dieu veut. À quelle heure? M ap monte a 8 è. A 8 è. Du soir. Alò, n a va swiv lòt epizòd la. Mwen, m pa kwè m pral poze kesyon ankò non. Non, m pa konnen si w ap anlè, ou ka rele nan telefòn, selon jan bagay la ye, paske. M pa pral poze kesyon, paske blan gen dwa panse mwen k pi cho nan bagay yo, nan bagay a menm. Ou konprann? Menm lè m rele, m pa pral poze kesyon, m ap sou liy nan. Ou konprann? So. Blan! Wè moun yo pran foto la, yo mete Liline ladan. Wi, yo fè foto tou, yo mete Liline. Oh, talè, talè, talè. Mezanmi, bon m ba nou yon dènye flash. Bon m ba nou yon dènye flash. Wè moun yo pran foto la. Ki fè blan fache. Wè moun yo mete yon foto la, yo mete Liline ladan la. E paske yo fè foto a, yo met yon Liline ladan avèk yon nèg. Yeah. Wè, wè, bòdèl, se jalouzi ki fè. Moun yo pa ka, moun yo pa ka fè foto m tou. Oh, wè. Yeah. Eh, m pa antre nan kaka, m pa antre nan kaka sa ankò. Yo mete la yon nèg. M di moun nan TikTok, nan kaka yo, kaka yo ye, m ap di betiz. M ap di betiz, moun yo di, ti nèg la vin Non, nou pral fè moun yo. Pa joure moun yo. Nou pral di yo sa. Koulè m ap joure, koulè m ap joure, m ap di kaka nan entènèt. Talè. Talè, blan, n ap fikse sa lendi. Mezanmi, fò n al prepare nou. M ap di kaka nan TikTok. Lè a rive. Bouch mwen sal. Lè a rive. Blan, n al mete, nou pral mete rad sou nou, blan, n ale. Ebyen, moun yo di m ke m ap di betiz la. Ok. Bouch mwen sal. Nou pral mete rad, nou pral mete rad. Nou pral mete rad, blan, nou pral mete rad, ann ale.